Nou di Bondye mèsi pou gras li anvè nou, paske l ban nou opòtinite maten an pou nou kapab ansanm avèk ou, pou nou ap fè yon ti pale konsènan lafanmi. E nou remèsye Bondye, nou remèsye staff pastoral legliz lan ki chwazi nou maten an kòm pòtpawòl pou nou kapab pale de fanmi. Kòm ou konnen l, chak katriyèm dimanch, se konferans sur la famille. Grâce soit rendue à Dieu, desanm ki sot pase la, li fè mwen 28 ans de mariage. Premye pitit mwen gen 27 ans. Dènye pitit mwen gen 17 ans. Jiska mentnan, nou ap viv ansanm. Nou ap viv an yon konfòmite toutafè esepsyonèl ansanm avèk fanmi nou. An pati, nou genyen kèlke choz nou kapab pataje ansanm avèk ou konsènan lafanmi. Nan Egliz Evanjelik Sous di Sali a Fontamara 27, kote ke n ap dirije, nou te toujou gen chans chak dezyèm dimanch pou nou pale de lafanmi. Bò isit, se katriyèm dimanch. Tout glwa pou Bondye. Mwen kontan pou m kapab fè ti pale ansanm avèk ou maten an. Bondye beni w. Pa konnen èske ou kontan egalman pou kapab fè yon ti moman pou ap tande mwen? Tout moun ki kontan yo, ann kriye alelouya. Si ou pa kontan, kriye pi fò alelouya. Ebyen, ke ou vle l, ke ou pa vle l, n ap pale kanmenm. Ke ou kontan, ke ou pa kontan, m deja la. E l ap difisil, li pa enposib non, l ap difisil pou pastè a vin rale mikwo a nan men m pou l di m pa pale ankò. Ke ou kontan, ke ou pa kontan, n ap pale kan. Bondye beni w. Nou vle konsidere tèks sa a, Efezyen chapitre 6, apati de vèsè premye rive nan vèsè 4. N ap bezwen asistans medya anpil, anpil, silvouplè. N ap bezwen asistans medya anpil, paske nou an konferans, nou pa vle di anyen de nou menm. Nou vle tout sa ke nou ap di, pou nou di yo à la lumière de la parole. Pou pa di pastè a di, men sa pawòl Bondye di. E nou menm n ap entèprete, piske Bondye ban nou abilite, li ban nou yon ti kal konesans, n ap entèprete. An teyoloji, n ap fè egzejèz sa ke nou li an, pou nou kapab ba ou kèk verite anndan l. Ki bò nou di n ap li? Efezyen chapitre 6, vèsè premye a 4, m ap li premye pati sa a pou ou. Epi apre kwa, ou menm, m ap bezwen pou ede m fè kèk lekti selon sa ke nou pral di. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère. C'est le premier commandement avec une promesse, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Ke le Senyè nan mwen fini l kapab beni pòsyon ekriti sa, afin ke nanm pèp li kapab edifye o non de Jezi. Bondye beni w yon lòt fwa ankò. Maten an, nou ta renmen prezante sijè sa ansanm avèk ou. Nan moman de konferans nou, nou ta renmen prezante sijè sa, Une famille unie est une famille bénie. Une famille unie est une famille bénie. Yon fanmi ki ini, se yon fanmi ki beni. Èske w kwè sa? Èske w tande sa? Donk, se sa ke nou ta renmen wè, e nou, se sa nou genyen kòm sijè. Nou pral fè yon ti entwodiksyon rapidman, epi n ap rantre nan devlopman an avèk plizyè egzanp. atravè Labib pou wè kèk fanmi ki te ini, kòman sa te ye, e kèk fanmi tou ki te divize, e kòman sa te ye, epi anfen, pou nou rantre an konklizyon, nou ta renmen ke pou prepare kèlke kesyon de sa ke nou pral di konsènan yon fanmi beni. Plim ou, kaye w, ou ta gen kèk kesyon, ekri l konsènan sijè sa a. Se trè, trè, trè enpòtan. Paske ou nan konferans. Alò, gen yon lejè diferans lòske ou nan konferans avèk lòske ou an etid. Lè ou nan etid, nenpòt bagay ke ou pa konprann, ou ka leve men w epi pou w kapab poze kesyon. Men lè ou an konferans, ou oblije ekri kesyon an, epi apre ekspoze an, lè sa a, w ap gen chans pou poze kesyon. Èske ou konprann? Èske ou la ansanm avèk nou? Ou la avèk nou? Èske je w klè? Èske w ap dòmi? Si w p ap dòmi, kriye alelouya! Si w ap dòmi, kriye pi fò alelouya! Men m ap jwenn de grenn kanmenm. Ok, ki sijè ke nou di nou genyen? Une famille unie. Yon fanmi ki ini, se yon fanmi ki beni. Une famille unie et bénie est une famille où règne le respect de chacun. Yon fanmi ki ini e ki beni, se yon fanmi kote ke respè chak manm nan fanmi an respekte. Ou la avè m jiska mentenan? Papa a respekte Bondye, li gen la crainte de Dieu. Manman an respekte mari an, li gen tout respè pou li, selon kote lekti an te fèt maten an, nou prale la toutalè. E timoun yo respekte paran yo. Se sa yon fanmi ini e beni. Kisa ki se yon fanmi beni selon Labib? Yon fanmi ki beni selon Labib, yon fanmi ki ini e beni selon Labib. Se lòske fanmi an, li egalman genyen yon gras ki montre ansanm avèk madanm ni, li renmen l, pitit li, li renmen l. Se lòske mari an montre sètènman tout konsiderasyon ke l genyen pou fanmi an, li renmen madanm ni jan Labib di l, li renmen timoun ni jan Labib di l. Li pa fè bagay pou fè timoun fache san rezon. Ou te wè ke nan tèks kote nou sot li an, ou menm paran, menm si ou tande yo pale de pè, men se paran, piga w fè bagay pou pèmèt ke timoun ap fè kòlè. Pa fè timoun nan bagay pou l fache. Ou dwe fè l sa ki byen. E se sa k koz Labib di ke ou menm anfan, ou bezwen obeyi avèk paran w selon Lesenyè. Se nan tout sa paran w di w ki bon pou w obeyi avèk li. Gen bagay paran w di w ki pa bon, ou pa sipoze obeyi ansanm avèk li. Donk, a sèt efè, yon paran ki beni selon Labib, se lòske mari an montre grasyezman, ke li renmen fanmi l avèk tout kè l. Li montre avèk tout santiman l kòman ke li renmen fanmi l. Selon Efezyen chapitre 5, vèsè 25, afiche pou nou silvouplè, e asanble a n ap li pou nou a wot vwa. Efezyen chapitre 5, vèsè 25. Kisa nou wè nan ekran an? Se byen sa. Men m bezwen plis amoni toujou nan lekti a. An nou ale nan vèsè 33 kounye a, reji an. Vèsè 33, pli fò. Sa se yon fanmi ki lè fanmi an ini, donk w ap jwenn yon respè mityèl. Si ke fanmi an ini, ou p ap rive nan kay lan pou ta jwenn Tiana pa gen yon grenn vè ladan l. Pou jwenn kwafez lan, pa gen anyen kòm biblo ladan l. Ki rezon? Chak lè gen yon ti diskisyon, e pran yo. Konprann? Ou p ap jwenn sa, paske se yon fanmi ki ini, se yon fanmi ki beni. Okontrè, lè w parèt nan mezon sa, w ap santi laprezans avè m, avè m, avè m, avè m. Lè w parèt nan mezon sa, w ap santi laprezans e moun ki ozanviwon ap pran fanmi sa kòm yon modèl. Èske se byen? Glwa a Dye. Donk, mari an dwe renmen madanm ni menm jan Kris, en, renmen legliz la. Ha, pa gen asòti de la. Kris renmen legliz, pa vre? Li tèlman renmen legliz, kisa l fè pou legliz? Li bay, avè m, avè m, avè m. Li bay vi l pou legliz. Kiyès ki legliz la? Ah, eskize m. Èske se gwo kay sa k legliz lan? Legliz lan se mwen menm, se ou menm, se nou ki legliz lan. Kris tèlman renmen legliz lan, li bay vi l pou legliz lan. Ebyen, ou menm tou, ou sipoze tèlman renmen fanmi w, ou sipoze tèlman renmen madanm ou pou prè pou mouri pou fanmi w. Konbyen gason ki prè pou fè sa la? E menm nan kay la pafwa, alò selon prensip dòdinè, depi lè m timoun, yo toujou di gason an kouche devan kabann, madanm nan kouche dèyè. Pou ki rezon? Se si gen yon bri pandan lanwi, sa k pase? Ebyen, gen pafwa nan nouvèl jenerasyon ki la, menm lè mari a ta kouche devan kabann nan, men kou gon bri, li gentan pase dèyè. Li di madanm al gade non. Non, sa se pa yon mari responsab. Men mari responsab lan, li sipoze prè pou l mouri pou fanm. Si yon mechan, yon volè ta rantre nan kay lan pou l ta fè madanm li mal, pou l ta fè pitit li mal, se li k dwe, konprann, sibi pèn nan a. Si pou mouri, se li k pou mouri, men pou madanm ni viv, pou pitit li viv. Èske nou dakò sa jiska mentenan? Sa mande reflechi. Èske se sa? Konbyen moun k ap reflechi ak sa la? Ou sipoze renmen madanm ou, konprann, menm jan ke ou renmen pwòp tèt ou. Se sa nou jwenn nan vèsè 28 lan. Ale pou nou toujou nan vèsè 28 lan, silvouplè. Efezyen. Sa l di? Ou sipoze renmen madanm ou kòm, paske pa tèks lan di, pa genyen pèsòn moun ki janm rayi, pèsòn moun pa janm rayi pwòp tèt li. Sa l fè pou tèt li? Kisa l fè pou pwòp tèt li, kò l? Sa l fè pou kò l? Li pran swen kò l. Li pa bezwen moun di l al fè ijyèn kò l. Li pa bezwen moun di l fè ijyèn kò l, achte deyodoran, pafen. Li pa bezwen moun di l sa. Men li gentan konnen pou l pran swen kò l, paske li renmen kò l. E sa? Enben, menm jan w sansib pou kò w lan, ou sipoze sansib pou. Èske w avè m? Èske w avè m? Ou sipoze sansib pou, paske pèsòn moun pa janm rayi pwòp tèt yo. Se sa k koz ou sipoze ke konprann ke madanm ou se youn ansanm avèk ou. Vèsè 31, silvouplè. Vèsè 31. Ann ale. Se poutèt sa w ap lèse manman w avèk papa w pou atache w, pou vin fè yon sèl ansanm avèk yon mari, ansanm avèk yon madanm. Kote nou de sa, nou vin fè yon sèl. Ou atache w avèk madanm ou. Ou pa atache avèk anyen ankò. Se avèk fanmi w pou w atache. Tout afeksyon w dwe genyen, li pa dwe plis ke afeksyon w ap degaje pou madanm ou, pou mari w, pou pitit ou. Ou pa dwe atache w avèk yon jwèt plis ke madanm ou, plis ke fanmi ou. Ou pa dwe atache avèk yon biznis plis ke fanmi ou. Sa k gen plis valè nan zye Bondye, se pa sa w ap antreprann kòm aktivite pèsonèl, men se fason w ap jere fa. Èske legliz ansanm avèk mwen? Tout afeksyon ou dwe genyen, se pou fanmi ou. Ou pa dwe atache w ak yon bank domino plis ke fanmi ou. Ou pase tout tan w nan jwèt domino an, nan jwèt kat lan, ou bliye si madanm nan te nan kay la. Ou bliye si w te gen yon fanmi. Ou bliye si madanm nan t ap tann ou, ou atache w avèk jwèt la. Non, men Labib di ke c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa. Kisa yo vin fè? Les deux deviendront. Se yon sèl nou vin ye. Nou pa de ankò, nou vin yon sèl. Ou sipoze atache w ansanm avèk li. E Labib tèlman klè, li di ke atachman sa a tèlman fò, ou menm ak madanm ou, ak mari w, ak fanmi w, nou pa dwe separe, sof an komen akò, pou nou ale lapriyè. Ha! Sof pou nou ale lapriyè. Byenke anpil fwa mwen menm ansanm avèk ou, sikonstans de lavi konn koz ke nou chak on bò. Men menm si pafwa nou ta on bò an chè, men bat an espri pou nou toujou ansanm. Yon fanmi ini se yon fanmi. Èske w ansanm avè m jiska mentenan? Yon fanmi beni, yon fanmi ini, se yon fanmi kote ke respè mityèl renye nan fanmi sa a. Sansib pou fanmi w. Si gen 50 goud, alò isit pa gen goud, kisa k gen isit? Se reais. Sètadi ke si gen 100 reais, se pou ke fanmi an viv ansanm avèk li. Mete l la pou, konprann, pataje l avèk fanmi an. M konnen ke te gen yon fanmi nan zòn kote m t ap viv Pòtoprens. Lòske bagay yo pa bon, pa gen gwo kòb nan kay la, si mesye a gen yon 100 goud, konprann, li di madanm m pa gen anyen non. Li vire, men 100 goud la nan pòch li. Gen yon machann ki vann chokola, pen, kafe, pa nan yon lòt riyèl, enben, l ale, gen yon ti dra, l nèke leve ti dra a, konprann, li pase dèyè ti dra, enben, l òganize l avèk 100 goud la. Konprann? L òganize l. Epi apre sa, l retounen. Mezanmi, jodi a menm madanm pa gen anyen non. Pandansetan, li menm, li fin òganize l. Èske sa a se yon paran ki responsab? Èske se yon mari ki responsab? Si l te responsab, si l te renmen fanmi l, kisa l t ap fè? Li t ap mete 100 goud lan sou tab lan, madanm nan t ap degaje l la, achte yon lo patat, achte yon tèt aransèl, li t ap fè yon bouyi vide, nou tout t ap manje ladan l, epi Bondye t ap beni l egalman. Amèn. Men lòske w fè l konsa, ou vin devni yon mechan. Alò li menm se fason sa ke l te aji kòm mechan. Men mwen menm gen dwa gen fason pa m m aji kòm mechan, ou menm tou, ou gen dwa gen fason pa w aji kòm mechan. Ou la avè m jiska mentenan. Lafanmi se tankou yon ekip foutbòl. Yon fanmi ini, se yon fanmi beni. Lafanmi se tankou yon ekip foutbòl ki byen òganize. E lafanmi pi byen, dwe pi byen òganize ke yon ekip foutbòl. Ou la avè m jiska mentenan. Chak jwè yo, y ap travay o pwofi de lòt yo. Ou la avè m jiska mentenan. Premye òm ki nan ekip la, asavwa gadyen an, konprann, k ap pwoteje ekip lan, l ap travay pou byennèt tout lòt manm ekip la. Ou dakò? Paske depi l lèse yon balon pase la, l pran gòl. Kiyès ki pran gòl? Li menm sèl, e sa? Hein? Alo, alo? Kiyès ki pran gòl? Ekip lan pran gòl. Men l ap pwoteje kan an pou balon pa rantre. L ap travay o pwofi tout lòt manm ekip lan. Ebyen, se de mèm, si ekip foutbòl lan òganize l konsa, youn ap travay o pwofi de lòt. Lòske jwè ki se atakan an, li fè yon gòl, kisa k pase? Kisa w wè tout lòt jwè yo fè? Yo kontan, yo kouri, konprann, yo vole sou li, yo ankouraje l, yo aplodi l, paske li travay pou yo. Li travay pou yo tout. Lè sa a, nou di ekip lan fè gòl. Ekip lan fè, paske yon sèl moun ki choute balon an, li rantre nan kan an, men ekip lan fè. C'est très bien ça. Ebyen, c'est de même dans la famille. C'est de même dans la famille. Nou youn dwe travay au profit de l'autre. Èske w la ansanm avè m jiska mentnan? Nou youn dwe travay au profit de l'autre. Mari travay au profit de madanm, madanm travay au profit de mari. Lè mari fè siksè, se tèt fanmi an ki le. Madanm fè siksè, se tèt fanmi an ki le. Pitit fè siksè, e tèt fanmi an ki le. Men lè youn de nou fè betiz tou, sa k pase? Avè m non, avè m non. Lè youn nan nou fè betiz, sa k pase? Tèt fanmi an. Sètadi ke, piske yon fanmi ki ini, se yon fanmi ki beni ke l ye, lòske nou fè siksè, tèt nou tout leve. Tèt nou leve nan fanmi an, tèt nou leve menm nan sosyete a. Men lè nou fè betiz tou, gen, konprann, ebyen tèt nou tout bese. E sa k koz pafwa, gen bagay ou ta dwe fè, epi w gade anwo, gade anba, pou di, se pou tèt mari m, m p ap fè. Ah, legliz la pa avèk mwen. Gen bagay ou ta dwe fè kòm madanm, epi w gade anwo, ou gade anba, epi w di, se pou tèt mari m avèk pitit mwen ki fè m p ap. Gen bagay ou ta dwe fè etanke pitit, epi w di, se pou tèt paran m, mwen p ap fè sa. Paske ou konnen si w fè sa, se yon mal li ye, tèt tout fanmi an ap be. Enben, piske m wè se yon mal li ye, enben, m p ap fè l pou tèt fanmi m pa be. Ou dwe toujou fè tout sa k depan de ou pou leve tèt fan. Èske w dakò ansanm avè m jiska mentenan? Èske w dakò avè m jiska mentenan? Ann nou gade nan Pwovèb chapitre 29 vèsè 15. Chèche vèsyon kreyòl la mwen silvouplè. Vèsyon kreyòl la. Pwovèb chapitre 29 vèsè 15. Pwovèb 29 vèsè 15. Vèsyon kreyòl la. Ann ale rapid, medya. Sa l di? Medya an reta. Oh, ban m yon bòn lekti, yon bòn lekti. Depi w ka li, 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 li. E pou sa, ou pran Bondye beni legliz la e ou mete sa la. Ann ale ansanm. Baton ki korije timoun. Menm si w wè y ap fè manman yo wont, men y ap fè paran yo wont. Lòske w korije timoun nan, se bon bagay l ap aprann, kòreksyon sa a. Sètadi ke pla men manman an, pla men paran an, se yon enstriman ki pou korije timoun nan. Lòske timoun nan, ou pran nou korije l avèk bon baton, bon tap, enben, se aprann w ap aprann li bon bagay. Men lè w kite l fè sa l vle tou, sa k ap pase? Li pral fè paran. Ou pa konn wè timoun ki nan lasosyete y ap souflete paran yo? Ou poko wè sa? Timoun wi. Li nan sosyete wi, l ap pè w. An pa fè sa titit, pa fè sa titit. Li gade l ankò, pè, e kwè m di w pa fè sa titit. M sonje ke m te genyen yon pwòch mwen, yon bofrè m. Te gen yon sèl pitit, Bondye fè l kado. Yon sèl pitit. Jiska mentenan, bon, li vin mouri. Alò, papa vin mouri, men yon sèl pitit lan. Ou konnen, yon sèl pitit. Li te mal pou fèt ankò. Hein? Tèlman renmen pitit la. Li p ap tape l. Yon bon jou, pitit la ap gade l, l ap gade l nan je, l ap fè papa nan je, wi. Li pa di l anyen. Pa fè sa. Pa fè sa, m di w. Li tchouk! Li foure dwèt nan je papa. Papa gen pwoblèm vizyon jiskaske l mouri. L'éducation d'un enfant se commence dès le berceau. Depi nan bèso, ou sipoze ap bay timoun ou edikasyon. Et la science allait plus loin. Yo di edikasyon timoun nan kòmanse depi nan vant. Sètadi ke se depi nan vant edikasyon an kòmanse. Si depi lè timoun nan nan mamèl l ap tete w, li avèk jansiv li, ou wè l peze pwent tete w, ou pa ba l yon tap pou fè l kriye, yon lè l ap, lè l gen dan, l ap kloup, l ap koupe tèt la, l ap ba ou yon abse, li pral ba w kansè nan tete, kansè sa ap mennen w anba tè. Se depi nan bèso, se depi lè w ap alete timoun nan pou w kòmanse ap korije l. Lè l fè bagay ki byen, ankouraje l. Lè l fè bagay ki pa byen, se pou w tape l. Pa ezite lè timoun nan fè bagay ki pa byen pou w korije l avèk baton, en, pou w korije l. Men lè l fè bon bagay tou, se pou w aprann apresye sa. Souvan nou sèlman la pou nou pote kòreksyon nan sa ki pa bon, men lè timoun nan fè bon bagay, nou pa janm ankouraje l. Non sèlman timoun nan, lè mari fè bon bagay, nou pa janm ankouraje l. Lè madanm fè bon bagay, nou pa janm ankouraje l. Olye nou ankouraje l, nou toujou ap chèche yon kritik. Mari a te sòti, l achte yon bagay, li vini nan kay la. Pase men nan kou mari w. Oh, cheri, nou te vrèman bezwen sa. Ou fè yon bon travay. Good job. Se vrèman sa. Ankouraje moun nan. Sa ap ankouraje l lè l jwenn yon lòt bagay ankò pou l pote l nan kay la. Men, ou gade, an, e sa w achte a? Enben. Tann dat sa ou pa t janm vini, sa w t ap fè menm? Enben cheri, m wè kay la te bezwen spikè sa, m t achte. Alò sa k fè w pa janm vini an? Mezanmi, anyen w pa t gen pou fè. O la la! Ou kraze efò moun nan fè a. Ou te sòti, ou al travay, ou rantre nan kay lan, ou jwenn kay la byen santi bon. Ooh, sa san bon cheri. Ou fè bon travay, oh, kay la byen ranje. Sa ankouraje moun nan pou l toujou fè pwòpte nan kay la. Men w parèt, te gen yon lapli ki te tonbe deyò a, malgre w wè, w konprann, kay la byen mòpe, w konprann, byen santi bon, avèk gwo soulye w, e pye w gwo. Hein? Oh cheri, ou ta retire bagay la, an, w a pase mòp ladann ankò. Oh la la. Oh la la. Ou parèt, ou fè jounen, ou pa t gentan manje kote w t ale an, men w parèt, depi lè w parèt nan kwizin nan, ou pran sant manje an, li santi bon. Ooh, cheri, mete yon ti bagay. Lè madanm nan mete l, oh, manje a bon, mèsi anpil cheri. Men yon tep. Ou foure men nan pòch ou, ou mete yon 20 reyal, yon 50 reyal. M peye w paske manje a bon, cheri. Wè madanm nan fè yon ti souri. Ah, ou genlè te renmen, ou te grangou cheri. Enben oke, m ap toujou fè l konsa pou ou. Non sèlman m ba w manje sa, men m gen lòt manje m ap ba w ankò. Paske w ankouraje m. Se pou w ankouraje moun nan. Olye w ankouraje moun nan pou w ta di l mèsi. Sa manke sèl wi. E kòmsi m ap gade sa manke yon ti epis. E kòmsi m ap gade, genlè graten an te boule. Ou chèche tout defo olye pou ankouraje moun nan. Ou vin bay moun nan plis dekourajman. Pastè Thomas, Église Baptiste Expression Française, New York, Brooklyn, li di ke sa k koz anpil fwa w ap wè manje madanm ou fè pa gou, li pa bon, e paske w poko janm gon bon grangou k jennen w. Kou w gon bon grangou k jennen w, w ap wè w pa pral gen tan pou al pran gou, ou pa pral gen tan pou al gade, w ap tòk, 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 tòk tankou kòdenn. Ou manje manje a, epi tou se lè w fini, w a di, apa m te bliye pran gou. Sa k koz sa w te byen grangou? E paske w poko byen grangou ki koz w ap veye èske l te manke sèl, èske l te manke epis, sesi sela. Se pou w aprann apresye sa moun nan fè ki bon an. Lè ma, mèsi. Lè mari a fè bon bagay, se pou apresye l. Lè madanm nan fè bon bagay, se pou apresye l. Lè timoun nan fè bon bagay, se pou apresye l, ankouraje l, sa ap fè l fè plis efò. Mwen menm, mwen toujou ankouraje moun lakay mwen. Menm sèvant k ap travay lakay mwen pou prepare moso manje pou mwen, gen pafwa l prepare moso manje a mwen, m tèlman wè moso manje a nan sans mwen, m di, e, vin m pale w manman. Kenbe sa. Sa se pou w bwè kola w, paske w byen ban m manje a. Wè demen si Dye vle, si manje a te konn pare a 11 è, depi a 10 è edmi manje m gentan prè. Sa koz sa ou ankouraje moun nan. Timoun yo, lè m di yo fè yon travay pou mwen, depi m gade m wè travay la nan sans mwen, m di, e, vin non. Men sa, kenbe nan men w, pou kale jènjan w, pou kale jènjèz ou. Mete yon bagay nan men l. Ou wè lè m di l fè yon lòt bagay, konprann, li kontan pou l fè l, paske l konnen li toujou gen espwa m ap ba l yon lavi. Se pou bay timoun yo lavi. Se pou bay yon bagay. Mete yon bagay nan men yo. Lè moun nan fè bagay ki bon, ba l yon bagay. Mesye a fè bon bagay, ankouraje l. Ou gen dwa pa plonje lajan ba li, men al bò machwè l, al nan tèt bouch li. Yo rakonte nou ilistrasyon yon dam ki t ap travay nan yon antrepriz. Men li menm avèk fanm, alò, mari l, bagay yo he hing hang, hing hang. Men yon bon jou pandan l nan travay lan, l ap fè yon travay ki trè difisil, epitou li wè telefòn li sone, se mari an ki di, Cheri, kòman w ye la a? M santi sou kè m pou m rele w. Madanm nan kè l kase. Li do fè nenpòt de twa minit li pa reponn. Li di, Entèl, ou la? Li di, wi, e sezi m sezi wi. Li di, sa w genyen? Madanm nan tonbe ri. Tout lòt anplwaye yo vin gade pou yo wè kisa madanm nan genyen. Yo di, sa w genyen entèl, sa w genyen? Mari m di m cheri. Mari m di m cheri. Mari m di m cheri. Sètadi ke se yon bagay li poko janm tande ki sot nan bouch mari l pou mari l ta di l cheri. Se pa yon cheri bere non. E pa yon cheri ki dou non l te di l ya. Cheri kòman w ye la? Men si l te di l cheri kòman w ye la? Ou wè tèt madanm nan t ap pati nèt. Li tonbe ri. Tout moun ap mande l sa l genyen. Lè l rive lakay, li di, men, m wè w pa t kontinye pale avèk mwen. Sa k pase? Non, m etone. Paske w di m cheri, tout moun nan travay yo reyini pou yo mande m sa m genyen, m oblije di yo verite a. M di se ou menm ki di m cheri. Li di o, ou te swaf cheri a. Li di wi m te swaf sa. Anpil fwa, nou fè fanmi nou soufri menm pou yon ti cheri. Pa gen amèn la. Sèl pastè a. Anpil fwa nou fè fanmi nou soufri menm pou yon ti kout cheri. Aprann apresye youn lòt. Aprann apresye travay youn lòt. Fanmi an dwe patnè youn lòt. Nou dwe aprann apresye bon bagay youn lòt fè, e pa nan sa k pa bon. Donne l'honneur à celui qui mérite l'honneur. Se pa nan fè sa ki pa bon pou w ap onore moun nan, pou w ap apresye l. Men lè moun nan fè bon bagay, apresye l, onore l. E pa tann tou se nan dènye moman ou gen dwa pa gen chans. Si se nan dènye moman w ap tann. E pandan moun nan gen ti souf de vi an, sa w ap fè pou li a, sa w ap di an pou di l. Konbyen jou konn moun ap pase? Lavi kout, ou pa konnen. Men pandan ti tan w wè a, montre moun nan sa k nan kè w. Se atravè aksyon w ki pral montre moun nan ke w renmen l vre. Lè w ap di moun, m renmen w wi cheri, sa e teyori l ye, men ki prèv ke w ba li ki pou pwouve ke w renmen l vre? Fanmi an dwe bon patnè. Toujou leve tèt fanmi w. Toujou leve tèt fanmi w tout kote w pase. Toujou leve tèt fanmi w tout kote w pase. Si w pa apresye fanmi w, pa gen moun k ap apresye fanmi w. Pa gen moun. Men, wi, ou mèt ban mwen pi fò, pastè. Ban mwen pi fò. E sèl ou menm k avè m. Si w pa apresye fanmi w, pa gen moun k ap apresye fanmi w. Si w pa renmen madanm ou, se pa lòt moun ki pral renmen madanm ou. Si w pa bay madanm ou valè, e pa moun ki pral ba l valè. Si w pa bay mari w valè, e pa moun ki pral ba l valè pou ou. Si w pa renmen pitit ou, e pa moun ki pral renmen l pou ou. Se ou k pou renmen fanmi w, e ou k pou leve tèt fanmi w. Si ou pa bay mari w tout valè l genyen, ou pa ka panse vwazen an pral ba l valè. Vwazin an pral ba l valè. Non. Si ou pa leve tèt madanm ou depi nan mezon an, E pa lè w rive deyò, ou pral pran pòz, w ap leve, ou p ap janm kapab. E depi nan kay la pou kòmanse leve tèt li. Lè w rive deyò, piske ou te genyen pratik mezon an, lè w rive deyò, l ap suiv ou. Si se lè w rive deyò, se yon sanblan w ap fè, yon bonjou, sa w konn fè nan kay lan, l ap manifeste deyò a kanmenm. Pa gen moun avè m jiska mentenan. Men se verite m ap bay, se eksperyans veki m ap ba w. Sètadi ke si ou pa leve tèt pitit ou, se pa moun ki pral leve tèt pitit lan. Moun ka di pitit ou nenpòt bagay. Moun ka gade pitit ou nenpòt jan, men ou menm gade pitit ou wo. Moun ka di ala tifi lèd, ala ti gason lèd, men ou menm di ou se yon bèl pitit fi. Ou se yon bo pitit gason. Manman w renmen w, papa w renmen w, ou gen valè nan zye m, ou se yon kreyati ki si mèvèyez pou mwen. M apresye w anpil. Montre timoun nan l gen valè nan zye w. Si w pa fè sa pou li, lè lòt moun ap di l ti vòlè, ti vakabon, hein, ou menm tou nan kay la w ap di l ti vòlè, ou pa gen dwa janm anyen, jan w ye a konsa pou w mouri. Waw, ou tou modi fanmi an wi. Ou tou modi fanmi an wi. Se pou w leve tèt pitit ou, toujou leve tèt pitit ou wo nan fè sa ki bon, nan fè sa ki bon. Gen bagay lòske w wè pou w ta fè l, epi w di non, m p ap fè sa poutèt fanmi m. Si m fè sa, l ap yon vye repitasyon pou fanmi an. Gen mak ou kite dèyè pou fanmi w, li swiv fanmi an jiska katriyèm jenerasyon. Gen bagay ou fè nan fanmi an, poutèt fanmi sa ta yon ti sans leve, e zòn sa pou kite pou al nan yon lòt zòn. Gen salte w fè nan fanmi an, gen betiz ou fè nan fanmi an, pou ke pou moun ta gade w yon lòt jan, e kote moun pa konnen w pou ale. Men kanta nan zòn sa, moun p ap janm gade w byen. Ebyen, avan w fè bagay sa, di, m ta fè sa wi, men se poutèt fan. Èske w ansanm avè m jiska mentenan? M mèt kanpe la oubyen m mèt kontinye pale? A, ok. Yon fanmi ini se yon. Alo, alo, yon fanmi ini se yon fanmi beni. Konbyen moun la ki ta renmen gen yon fanmi ini? Konbyen moun la ki ta renmen gen yon fanmi beni? Enben, pou ke w gen yon fanmi ini e beni, faudrait-il bien dabò nou genyen la crainte de. Fòk fanmi an anba kontwòl bon. Nou pral ba ou egzanp de fanmi ki ini. Nou pral ba ou egzanp de fanmi ki pa ini. Kounye a ou menm, anfen, ou pral chwazi nan ki kategori ou vle pou fanmi pa w la akse yo. Ou la avè m jiska mentenan. Lè yon fanmi ini, li beni. Li beni de jenerasyon. Ou avè m jiska mentenan. Ebyen, koz fanmi sa ki beni an, li fè byen pou tout lòt fanmi nan desandan l yo k ap vini, e menm moun ozanviwon l arive beni pa entèmedyè li menm. Ou la ansanm avè m jiska mentenan. Premyè fanmi ke n ap konsidere selon Labib, se fanmi Abraram. Jenèz chapitre 12, vèsè premye, vèsyon franse, silvouplè. Jenèz chapitre 12, vèsè premye rive nan vèsè 3. Fanmi Abraram. Jenèz chapitre 12, vèsè premye rive nan vèsè 3. Une bonne lecture collective, silvouplè. 2, 3, 4. Lè yon fanmi ini. Lè yon fanmi se yon fanmi ki ini, se yon fanmi ki beni, non sèlman li beni pou pwòp fanmi pa l, men lòt moun ap beni paske li se yon referans, li se yon egzanp pou lòt fanmi. Èske w la ansanm avèk mwen? Moun ap toujou pran fanmi w kòm egzanp. Kòm ou pa konnen ki moun yo rele Abèl, men Lespri rann temwanyay de Lespri. Ke Lespri Bondye ki nan ou menm nan e ki nan mwen menm nan, ke l ouvri zye w pou w arive konprann e kwè nan sa m ap di. Fanmi m se yon referans nan zòn kote m leve, nan zòn kote m rete, nan Lamanten. Vi avèk ministè evanjelik mwen ankò, nou vin yon referans. Nou vin yon modèl nan zòn kote nou rete. Lè yon moun gen pitit yo, li wè pitit yo rantre nan lakou pastè Abèl, moun nan aplodi. Anpil paran ta renmen pou jèn fi yo, jèn gason yo, se nan lakou pastè Abèl pou yo rantre, pou yo ta fè zanmi avèk pitit pastè Abèl. Paske timoun nou se yon referans zòn nan. Ou p ap tande non yo nan woywoy, ou p ap tande non yo nan Béni soit l'Éternel. Grâce soit rendue à Dieu. Sètadi ke vi avèk nou menm etanke lidè ankò, travay sosyal nou ap fè nan zòn nan, bay moun manje, ou konprann, peye lekòl pou timoun, en. Donk, nou vin gon repitasyon ki ale. Moun pran nou kòm referans. Lè n rive yon kote, en, gen kote m pral preche nan legliz, depi moun k ap dirije a rekonèt mwen, li di men modèl nou nan zòn nan, Pastè Abel. Si m manti, ke lesyèl demanti m. Sètadi ke gen bagay ou ta dwe fè poutèt fanmi w, se pou w pa fè l. Yon fanmi ini, se yon fanmi beni. Abraram se yon fanmi ki beni. Lè Letènèl di l leve pou w ale, Abraram pa di non, l pa prale. Madanm Abraram pa di non, mwen menm, m p ap fè yon wonn, bon, ki kote m prale? Lè Letènèl wa di w pou m ale a, ki kote Letènèl wa di w pou m ale? Non, m pa prale. M pa, non. Lè fanmi an se yon fanmi ki ini ke l ye, mari a anba kontwòl bon, madanm nan anba kontwòl ma, e timoun yo anba kontwòl fan. Ebyen, piske Bondye pale ak mari a, enben li obeyi, ebyen tout fanmi an obe. Abraram devni yon sous de. Avè m non, avè m non, avè m non. Gade pou wè si moun kote w la ap dòmi. Di l fè je w klè, pawòl sa bon pou ou. Abraram devni yon sous de benedik. Non sèlman l se yon sous de benediksyon pou fanmi l, men tout lafanmi, toutes les familles de la terre vin beni pa entèmedyè. Pa gen moun avè m, pa gen moun avè m. Toute la famille de la terre vin beni pa entèmedyè Abraram. Madanm obeyi, potko gen pitit. Lè vin gen pitit, ann ale nan vèsè, ann ale nan chapit 22, chapit 22, vèsè 5. Sa w wè nan vèsè 5 lan? Une bonne lecture. Fò nou ban m bòn lekti. Ban m vèsè 8 la, ban m yon bòn lekti. Ou ka li, ou ka li, se moun eklere w ye. Ban m yon bòn lekti. Vèsè 8 la, sa w wè l di? Vèsè 8, vèsè 8. Pa ban m reta, teknisyen. Alò, nan vèsè 7 la, se lè Izarak poze kesyon ansanm avèk papa l pou l di, men papa, m wè bwa, m wè dife, m wè kouto, men papa, kot anyo a? Hein, kot anyo a? Epi Abraram reponn li, pitit mwen, Bondye li menm se pouvwara de lanyo. Hein? Izarak te ka di, bon, mwen menm m pa prale, piske m wè kouto, m wè dife, m wè tout bagay pou sakrifis la, hein, m gon presantiman, papa, m pa, li te ka di sa, paske lè sa a, Izarak te gen anviwon 17 an. Li pa timoun. Hein? E sa k koz Abraram di, mwen menm avèk jenòm nan, nou pral adore. Hein? Li te ka di l pa prale, men li obeyi. Paske tout fanmi an anba kontwòl Sentespri. Yon fanmi ki ini, se yon fanmi be. Depi ke w ini, w ap beni kan, paske nou mete tèt nou ansanm pou nou viv. Èske se bèl bagay lè nou met tèt nou ansanm pou nou viv nan lafanmi? Si se vre, bay lesyèl yon pla men non. Alelouya. Gloire à Dieu. Donk, dezyèm fanmi toujou, en, n ap pran kòm egzanp, en, se fanmi de Moïse. Fanmi Moyiz. Ann nou gade nan Egzòd chapitre 4 vèsè 20. Egzòd chapitre 4 vèsè 20. Yon fanmi ini se yon fanmi beni. Egzòd chapitre 4 vèsè 20. Une bonne lecture s'il vous plaît. Vèsè 20. Egzòd chapitre 4 vèsè 20. Ok? 2, 3, 4. Moyiz pran madanm ni, li pran timoun yo, li monte sou bourik li, epi pou li retounen nan peyi Ejip. Se la ke Moyiz fèt e l al leve. Men Letènèl di l pou l ale. Malgre kounye a li vin fè fwaye, li vin fè, li gen fanmi, men piske Letènèl pale, pa gen towo devan Bondye. Ebyen, madanm nan dakò, Sefora dakò, Gèchon, tout, yo, tout fanmi an, yo dakò pou yo swiv Moyiz. Pa gen litij nan fanmi an. Pou Abraram di, ann ale madanm, non m pa prale. Tankou jan sa te ye pou Lo avèk madanm ni. Pou Lo deplase, madanm nan sèmante l pa vle ale. Se yon fanmi ki modi. Abraram, konprann, di ann ale, li, tout fanmi an dakò, konprann, pou yo ale. Hein, pou yo ale. Ebyen, piske tout moun sa yo, yo dakò, se yon fanmi ki ini, Bondye fè de Abraram yon dye sur tè pou lèzejipsyen. Ann ale nan Egzòd 33, vèsè 11. Egzòd 33, vèsè 11. Yon fanmi ki ini se yon fanmi beni. Egzòd 33, vèsè 11. Une bonne lecture. 2, 3, 4. Letènèl pale avèk Moyiz fas a fas, tankou de zanmi a kanpe y ap pale. Pi gran lidè, en, pi gran lidè de Lansyen Testaman, pi gran lidè ann Izrayèl, Moyiz, Letènèl kanpe, l ap pale avèk Moyiz fas a fas. E l fè de Moyiz yon dye, en, pou lèzejipsyen. E li fè de Moyiz le liberatè, en, du pèp izrayelit. Li fè de Moyiz yon liberatè. E gen teyolojyen k ale pi lwen, yo di si Moyiz pa t mouri, Moyiz te rive dan latè pwomiz, Izrayèl pa t ap konnen gen yon lòt Bondye ki egziste ke Moyiz. Paske Moyiz fè twòp bagay. Moyiz fè twòp bagay. Yo pa t ap konnen yon lòt dye. Yo t ap sèlman konnen se Moyiz ki Bondye a. Ebyen, Bondye fè de Moyiz yon dye terès. Sa k koz sa? Se yon fanmi ki i. Pa gen moun avè m, pa gen moun avè m. Se yon fanmi ki i. Lè fanmi an ini, Bondye fè de nou gwo bagay ou pa t espere, men Bondye fè l pou fanmi an. Gen fanmi ki te ka pi lwen, wi, e nan divizyon ki fè yo la a toujou. Ou menm, ou ladann tou, ou menm k ap gade m nan. Ou menm, ou mèt gade m, ou ladann. Ou mèt tout moun, kan m di sa, tout moun pè gade m. Ou mèt gade m. Ou t ap gade m depi tan, kounye a ou vin pa vle gade m ankò. Si nou pa t nan divizyon, lè konsa nou t ap pi lwen. E paske chak moun gen ti kan pa yo, chak moun gen ti pil pa yo, chak moun gen ti lo pa yo, chak moun gen ti zafè pa yo, chak moun gen ti kanè pa yo, chak moun gen ti monnen pa yo, lajan yo pa ka fè on sèl. Lè nou gen on pwojè, lè nou gen on bidjè, li pa ka reyalize paske nou pa ini. Depi w pa ini, ou pa ka yon fanmi ki beni. Donk, se sa Bondye fè de Moyiz, yon gran lidè. De fanmi ki divize. De fanmi ki divize, n ap ba ou yo rapid pou nou kanpe la paske n ta renmen entèvansyon pa w. De fanmi ki divize, de fanmi sitirè, yo fini mal. Lè fanmi an pa ini, lè fanmi an divize, lè fanmi an sitirè, y ap fini mal. Hum! Y ap fini mal. Ou vle tande yo oubyen n mèt kite sa? Alo? Ou vle tande yo oubyen ou vle nou kite sa? Ok. Premye fanmi ki pa ini, ki divize, ki fini mal, ki vin yon malediksyon, se la famille Éli, le prophète, le sacrificateur. Éli, le sacrificateur. 1 Samuel chapitre 12. 1 Samuel chapitre 2, verset 12. 1 Samuel chapitre 2, verset 12. Lè fanmi an pa ini, lè fanmi an divize, y ap fini mal. 1 Samuel chapitre 2, verset 12. Une bonne lecture collective, s'il vous plaît. Se yon fanmi ki pa ini. Timoun yo, se yon pèdisyon ke yo vin ye. 1 Samuel chapitre 4, verset 11. 1 Samuel chapitre 4, verset 11. Ann ale. Sa k pase? Vèsè 18. Li non, ann rekòmanse, li non mezanmi, li labib, li lapawòl, ann ale de twa kat. À peine eut-il fait mention de l'arche de Dieu et qu'Éli tomba de son pied à la renverse, à son côté de la porte, il se rompit la tunique et mourut. Yon nèg ki, hein, ki jij, sakrifikatè nan yon peyi pandan 40 an. Piske l pa gen disiplin, li pa mete lòd, li pa gen prensip lakay li, nan fanmi l, gade kòman pou l ministè l fini mal. De pitit li, Ofni e Fine, yon sèl jou. Li menm tou, lòske l aprann lach de Letènèl la, yo vòlò li, sa k pase? Lè l aprann ke non sèlman yo leve lach lan, epi tou l aprann tou de pitit li yo mouri, sa k pase? Li tonbe, li mouri. Sa k koz sa? Paske fanmi an pa ini, yo pa gen disiplin, yo pa mete prensip, Eli sitirè, Eli toleran. Hein? Lòske w sitirè, lòske w toleran, w ap detwi fanmi an e w ap detwi pwòp tèt ou egalman. Pitit mouri, Eli mouri, yo fini mal sou tè a. Donk, toujou fè tout sa k depan de ou. Ankouraje pitit ou nan tout sa l ap fè ki bon. Pa ankouraje l nan anyen l ap fè ki pa bon. Sa yo ap yon move imaj pou fiti yo, pou fiti fanmi an. Lòske timoun nan aji byen, li fè onè, li fè fyète paran l. Men lòske l aji mal, se yon wont ke li ye egalman pou fanmi l. Donk, pou rezon sa a, lòske fanmi an nan yon eta parèy, pa genyen lakrent, yo sitirè, tout sa timoun fè se byen. Demen si Dye ve, w ap kriye san, w ap kriye matyè, e p ap gen mouchwa ki pou fin seche dlo nan zye w. Lè moman pou timoun nan kriye, fè l kriye. Lè moman pou karese pitit ou, menm si l te gen 30 an, mete l sou pye w, fè dodo, dodo ti titit. Konprann? E pou fè sa, men lè moman pou ba l bon tap, se ba l bon tap pou l kriye. Paske si w pa fè l kriye jodi a, demen si Dye ve se ou k ap kriye. Anpil fwa, nou plis renmen timoun nan ke Bondye. W ap kriye. W ap kriye. Donk, se sa k pase Eli. li fini mal. Lè fanmi an pa ini, li pa beni. Y ap fini mal. Fanmi Eli fini avè m non legliz. Si w pa vle, m te mande w si pou m pale, ou di m pale. Fanmi Eli fini. Dezyèm fanmi n ap pran, wè, pou nou kapab mete yon tèm, se la famille Akan. Fanmi Akan. Se yon fanmi ki sitirè, se yon fanmi ki blofè, bakoulou, se yon fanmi ki mantè. Enben, fanmi an, y ap fini mal. Josué chapitre 7, vèsè 20, 21. Josué chapitre 7, vèsè 20, 21. Josué chapitre 7, vèsè 20, 21. Bonne lecture, silvouplè. 2, 3, 4. Apa nou pa li mezanmi, li non mezanmi. Ooh, rekòmanse, rekòmanse pou nou. Li mezanmi, ba yo sou ekran byen gran. Li non, se labib, se labib. 2, 3, 4. Enhen. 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 Ne soyez pas un parent vicieux. M pa jwenn amèn e m pa bezwen amèn tou. E menm si m pa ta janm kanpe la ditou ankò, men mwen menm m ap di w sa k nan Bib la. E sa k fè m vle pou li l. Lè w se paran ki pa ini, ki pa gen disiplin, ou se yon paran ki visye, ou pral wè sa k pral pase w. Chache vèsyon kreyòl la mwen, toujou nan menm chapit sa. Lòske Akan gade, hein, li, Letènèl mete ke a lentèdiksyon tout sa ke nou va pran nan, nou va, lòske nou va vin detwi nasyon sa a, hein, tout sa nou va jwenn nan peyi a, Letènèl mete entèdiksyon piga nou itilize youn, se pou nou pran yo, konprann, brile yo. Akan, etan ke yon paran visye, tout bagay li wè k gen valè yo, l ale l pran yo, li sere yo, l al fouye tou lakay li, li antere yo. Tout pyès lò, tout vètman de gran kalib, bagay ki gen valè, li pran tout. Kounye a la, li vin devni lage yon malediksyon sou peyi a. Ha, pa bliye, lòske ou se yon fanmi ki beni, non sèlman ou beni nan fanmi w, men tout lòt fanmi de latè, avè m non mezanmi, a, tout lòt fanmi de latè beni pa. Enben se menm jan tou, lòske w fè bagay ki mal, tout lòt nasyon an, y ap peye konsekans mal ke w fè a. Piske Akan dezobeyi, hein, la parole de Dieu, li pran sa l pa t dwe pran yo, enben kounye a Izrayèl vin tonbe an defèt, lòt nasyon ap kale Izrayèl. Lòske lidè a al kot Letènèl pou l di Letènèl, men sa k pase, apa pèp la ap tonbe, konprann, anba men ènmi, ap mouri mil pa milye. Letènèl di se paske, konprann, gen nan nou ki dezobeyi lòd mwen. Sa m te mete a lentèdiksyon, ebyen nou menm gen nan nou k pran yo, nou kache l. Sakrifikatè a, Jozye, chire vètman l pou l di, men ki moun ki fè bagay? E Letènèl di, enben, al reyini pèp la, rele yo tribi pa tribi. Enben, lè w a jwenn moun ki fè l la, enben, mwen menm, n a konnen sa pou n fè avè l. Jozye reyini tout pèp la, tribi pa tribi. Lòske l rele, an pran tèl tribi, e pa mwen menm. Tèl tribi, e pa mwen menm. Akan oblije pwente le dwa pou l di wi, mwen konnen mwen peche kont Letènèl. Paske tout sa Letènèl te di pa fè yo, m fè yo. Gwo vètman. Jozye di, poukisa w atire malè sa a sou nou? Chèche vèsè. Chèche vèsè 25 lan pou nou, souple. Nan menm tèks sa. An kreyòl. Ann nou ale. Li ansanm. 2, 3, 4. Sa k pase? Lè w visye, lè w sitirè, hein, ou detwi fanmi an, ou detwi pwòp tèt ou. Si te gen yon moun nan fanmi an ki te gen lajistis, ki te di, hein, piske Letènèl te di pa fè tèl bagay, ou menm ou fè l, m pral di sakrifikatè a sa. Sa gen dwa pa ta rive non. Men tout nan fanmi an, yo tout se menm. E sa k fè nan fanmi an, fòk gen youn ki ka leve kanpe. Gen bagay k ap fèt, anbann pou l di non, sa pa bon, piga n fè l. E si nou fè sa, m pral kot lidè a, m ap di l sa. Men tout, nou tout se menm bagay la. Nou tout se menm bourbouyi vide a. Hein? Enben, piske pa gen yon moun nan fanmi Akan ki pou te di Akan, non, pa fè sa. Non, sa pa bon pou fè. Enben, Akan te fè sa l vle. Hein? Enben, sa k vin rive, yo lapide tout fanmi an. Yo tiye yo anba kout wòch, apre kwa, yo brile yo e yo drese yon moniman kote yo brile osman yo jiska jounen jodi a. Poukisa? Pou sitirè, pou visye, paske yo pa t mete disiplin lakay yo. Pa kache peche pou pèsòn, koz ou menm ou ka detwi tout fanmi an. Ou pa dwe yon paran ki visye, ou pa dwe yon paran ki koken. Ou pa dwe yon paran ki koken. Kot pastè a jwenn pawòl sa yo l ap di la? Ap site koken nan sou chè a. Men talè, se pa pastè a, e Bib, labib k ap pale. Ou pa dwe yon paran visye, ou pa dwe yon paran koken, ou pa dwe yon paran bakoulou, ou pa dwe yon paran mantè. Ezayi 32, dènye tèks n ap konsidere. Ezayi 32, vèsè 7 nan vèsyon kreyòl la. W ap di pastè ap di moun koken legliz la. Aprè sa pastè pa mete pastè sa pale ankò. Pa gen pwoblèm chè mwen menm. Tann dat m sou chè. Ezayi 32, vèsè 7 nan vèsyon kreyòl la. Ezayi 32, vèsè 7 nan vèsyon kreyòl la. Fè yon bòn lekti pou nou souple. 2, 3, 4. Bakoulou. Se koken k ap fèt. Se koken k ap fè mechanste. L ap fè move plan nan tèt li. Pou anba manti. Gen fanmi ki tèlman mantò. Lè yo ba w yon manti, ou mèt dòmi nan kafou, lougawou p ap wè w. Yo tèlman koken, menm si w ta bare yo nan fè sa y ap fè a, yo tèlman koken, y ap plede, y ap di w e pa vre. Enben, kay koule, twonpe, men l pa ka twonpe. Donk, fanmi sa a, se yon fanmi ki modi. Non sèlman l modi, men li detwi tèt li, li detwi tout fanmi an. Paske yo sitirè, yo koken. An konklizyon, piga se yon fanmi ini, se yon fanmi beni. Yon sèl fanmi, yon sèl byen, yon sèl lajan, yon sèl lajan, yon sèl kanè. Pa dwe gen zafè pa. Sa e ti pil pa. E pa manyen lajan m non. E pa, piga w al nan kanè m non. E lè telefòn mwen sone, piga w pran telefòn mwen non. Piga w janm fè m bagay konsa. Lè w wè m kwoke pantalon m la, lè w wè m met valiz. Yon fanmi ini, se yon fanmi beni. Yon sèl fanmi, yon sèl byen, yon sèl lajan, yon sèl kanè, yon sèl enterè. Esperan ke Leseyè beni w atravè sa nou di la. E si l pa ta beni w tou, m pa responsab. Tout sa m di w la yo, nou di w yo à la lumière de la parole. Si ou ta gen yon kesyon konsènan yon fanmi ini, se yon fanmi beni, m t ap vrèman kontan pou m ta tande l. E si m pa ta ka reponn, plen pastè la ki mye kalifye ke mwen menm pou ta ede m reponn ansanm avèk kesyon w lan. Mèsi. Gen kèk kesyon? N ap mande pou n ta gen yon moderatè ki ta kapab pase yon mikwo bay avèk sèvitè nou pou nou. Alelouya. Li te leve men avan. Legliz, Bondye beni nou. E bon, pastè, nou remèsye w dabò pou bèl konferans sa. Men e ou gen yon pwen ou soulve ki kreye yon ti diskisyon la ant mwen menm avèk madanm nan. Paske gen yon sijè ke nou genyen de pozisyon divèjant sou li, se kesyon baton an. Paske mwen e fanmi pa nou, yo pa t leve nou avèk baton, e ke malgre tout lè nou rive Pòtoprens, ke yo fè nou konfyans n al viv pou kò nou, e gen de dyalòg paran mwen te konn gen ansanm avèk mwen, jiskaprezan yo rete nan tèt mwen. Ban m pran yon egzanp, m sonje papa m, m gen yon frè m ki te yon ti jan galan anpil. E papa m rele nou yon lè, li di nou konsa, gade nou wè m pa achte tè, se nan edikasyon nou mwen envesti. Si avan ke nou gen posiblite ekonomik pou n ta pran swen fanmi nou, nou ta rive ansent yon fi, m p ap ban nou manti, m p ap ka desann kabann mwen an pou m ba nou kouche, se nan soud la. Pou moun ki konnen sa k soud lan, se kizin lan. Li di se nan soud lan n ap oblije pran fi an pou n al rete. Non sèlman m p ap ka pran responsablite an, e m pa gen tè pou m ban nou pou n fè kay. Se nou menm pwofite de kout men m ap ban nou an, epi rete lekòl pou n ka itil tèt nou. E vrèman, nou tout grandi konsa vrèman, pa gen moun ki pran responsablite yo avan lè. Men, madanm nan, li pa wè l konsa. Petèt ou te pale de baton, li, tande, tande, ok. Kounye a, li di wi, ou tande pastè di fòk gen baton. Mwen menm, kisa m di? Baton an pa ta sipoze la règle. Li kapab yon eksepsyon. Pou mwen, dyalòg lan, non sèlman l ap pèmèt timoun nan pran konsyans, e lè fini sa ap rete nan lespri l. Paske gon yon panse ki di, la violence engendre la violence. Se vre timoun nan pa pral leve men sou ou lè w ap plede bat li. Men, lè l jwenn posibilite, nan kè li tou, ou pa ka anpeche l gon haine kont ou lè w ap plede bat li. Mwen panse dyalòg la ka plis itil ke baton an. E m pa gen entansyon pas pou mwen kontredi ni sa Labib di ni sa w di. Epi anplis 28 an maryaj, 27 an deksperyans avèk timoun, mwen panse ou mye plase pou pale. Men m ta swete ou fè yon ti klarifikasyon, èske baton an se la règle? Èske se dyalòg ki la règle la? Mèsi. Mèsi anpil. Alò, piga nou di pastè a di, se pa mwen. Paske e sa k fè nou tyen pou nou li tèks yo. Se Labib ki di, ok? Toutfwa timoun nan aji byen, pa ka gen baton. Se nòmal si w aji byen, pa ka gen baton. Si timoun nan gen zòrèy pou l tande lè w pale, pa ka gen baton. Ki moun w ap kale? Se moun timoun ki pa tande, ou pale l yon fwa, de fwa, li pa tande, ebyen kounye a ou pa gen chwa, fò w tape l. Si moman pou tape a ou pa tape l, pou fè l kriye, demen si Dye ve l ap fè w kriye. Depi jan ke w pale de paran w, m wè paran w pa t sitirè. Paske l di si n al fè yon bagay avan lè nou, konprann, se nan kolonbye a oubyen nan soud la kote rat yo ap dòmi an, se la w pral dòmi. M te, paran w pa t sitirè. Èske w konprann? Mwen menm egalman, m te toujou di sa avèk pitit mwen, konprann, si toutfwa ke mwen menm m ap fè tout sa k depan de mwen pou m ba w edikasyon, pou m leve w, pou m fè w yon moun demen si Dye ve, m ap akonpanye w nan tout sa w ap fè. Men si w pa ta tande, w al fè sa w pa fè, m pa bezwen konn egzistans ou. M pa bezwen konn si se anba pon ou pral dòmi, m pa bezwen konn kote, men nan bout kay pa m nan, ou pa gen plas ou la. M klè? E mwen menm, gras swa randi a Dye, si m peche, Bondye k ap padone mwen. Bondye ban mwen pitit, se mwen ki gen chans pou m prezante yo o tanp. Hein, etanke pastè, m toujou di Senyè, m ap prezante w pwojeniti mwen. M swete ke pou beni l, pou fè l fegan. Men se levanjil ou lanmò. Ou wè yo dakò pou yo fè levanjil, kenbe yo, elaji teritwa yo, beni yo. Men si w wè y ap kite wout levanjil la, ou mèt pete fyèl yo. Pa kite yo viv. Paske m pa vle nan fanmi m pou pwodui delenkan, pou pwodui Izo, Ti Lapli. M pa vle l, ou mèt pran l. Se konsa m fè l. E di ke si timoun nan merite baton, se ba l baton. Men si l pa merite baton. Mwen menm k ap pale avè w lan, mwen konnen, malgre m pa t konn papa mwen, konprann, paske papa m mouri, l kite m depi 6 mwa, men se sèl manman m mwen te konnen, m konnen m gen konesans, manman m kale m yon sèl fwa. Yon sèl fwa, m pran baton nan men manman m, depi m gen konesans. Aprè kwa m leve avèk sè mwen, m poko janm konnen nan vi m yon jou pou sè m te pran, m pran men l pou l te konsa bò dèyè m. Bondye leve m yon fason eksepsyonèl, m pa merite. Hein? E di ke piske m pa fè dezòd, yo pa kale m, men si m te fè dezòd, yo t ap kale m. Ou pa fè dezòd, yo pa kale w, men depi timoun nan bezwen baton, se ba l baton. Se pa baton an k priyorite. Dyalòg toujou an premye lye. Men lè pou baton an, ou pa ka neglije baton an paske Labib mande l lè pou bay li a. Oke? Legliz, Bondye beni nou. Pou m kore sa frè a di an, tout timoun pa gen menm kapasite. Gen timoun, ou gen dwa di l pa fè sa epi li tande w. Men gen yon timoun, ou gen dwa di l sa pandan 5 a 6 fwa, l pa janm tande. S on tap ou oblije pase l. Ou konprann? Ou oblije pase timoun nan tap lan epi pou l kite l. Paske Labib di, si w pa fè timoun nan kriye, pi devan li menm l ap fè w kriye. Konprann? Ok, mèsi. Gen yon kesyon jis dèyè a, m ta renmen tande kesyon sa a. Se yon trè bèl kesyon. Pase mikwo a pou nou souple. Ti kal silans, nou pral fini. Ti kal silans, silvouplè. Legliz, Bondye beni w. Amèn. Bondye beni nou. Amèn. Nou di Bondye mèsi pou fason ke li t ap itilize pastè Abel nan konferans la. Gloire à Dieu. E mwen santi konferans la trè bèl e trè elaji sou lafanmi. Gloire à Dieu. E mwen santi ke tou gen anpil moun, chak moun la jwenn yon grenn bagay. Gen nan nou se ogmante nou pral ogmante sa nou te genyen deja ki nan nou. Gen nan nou tou k ap bezwen pote dè koreksyon tou nan sa ke nou pa t gen, nou pral korije yo, nou pral genyen yo anndan fwaye a. Paske se sa k fè tou l toujou bon lè jou konferans sa yo, mesye yo ki gen madanm yo ki pa twò renmen vin legliz, madanm ki mesye yo pa renmen twò vin legliz, kenbe yo djanm paske nan jan de konferans sa yo li bon pou nou toulède moun yo la, paske nou chak ap jwenn yon bagay, nou chak ap jwenn pati pa nou nan konferans lan. Kòrèk. Mwen pati ki te premye sijesyon m ap fè, se konsènan sou lafanmi, sou paran. Mwen sonje m t ap swiv yon konferans a kèlke zane atras, te gen yon kote yo t ap pale de plizyè tip de paran. Men gen de tip de paran m te plis fokis sou li. Se paran toleran epi paran ekilibre. Paran toleran, kòman li ye li menm? Paran toleran, tout sa timoun nan fè, li aksepte. Tout sa timoun nan fè, li bon. Timoun nan deside. Timoun nan mèt t ap fè yon bagay, te di l yon bagay li konnen li p ap bon, li dakò ak timoun nan. Paske l tolere timoun nan, li konsidere sa kòm yon amou. Sa vle di moun nan vin montre l twò renmen timoun nan, li tolere, li kite timoun nan fè sa l vle. Paran ekilibre a menm, kòman l ye? Paran ekilibre a, li fò an amou, li fò an disiplin. Se tip de paran sa yo nou bezwen anndan legliz la. K ap fè tout timoun sa yo, lè nou yon tip de paran konsa, timoun sa yo pi devan yo p ap fè nou wont. Lè nou se yon paran ekilibre, nou fò an amou, nou renmen pitit nou, nou fè tout sa nou gen pou nou fè pou yo, e an menm tan tou nou ba yo disiplin tou. Se sa nou bezwen. Kesyon pa m nan, ki kesyon l ye? Se konsènan mari renmen madanm, madanm respekte mari. Pa egzanp, nou gen dwa pa, m pa di, nou gen dwa pa gen tip de paran sa, de mari ak madanm sa yo anndan legliz lan. Konsa tou nou ka genyen yo, nou pa konnen. Nan mari respekte madanm nan. Pa egzanp, yon mari ki gen madanm li, li pa janm degaje yon lanmou pou li. Pa egzanp, yon mari ki gen madanm li, l ap bat li, l ap joure l, ou konprann sa m di w lan, li gen dwa pa nan ka nou menm, li gen dwa pa nan ka mwen menm, men pa bliye, gen sa. Ou konn ap wè gen mari k ap trete madanm li nenpòt kòman, l ap bat madanm li, li di madanm li sa l vle. Èske nan ka sa, si madanm sa li menm, li pa respekte mari l, èske li peche kont la parole de Dieu? Paske se sa Labib di, Labib di, madanm, mari renmen madanm ou. Alò mari a li pa renmen l, li pa respekte l, l ap bat li. E si madanm nan pa obeyi l, èske madanm nan li peche kont la parole de Dieu? Sa se kesyon pa m nan sa. Mèsi anpil. W a ban nou kèlke segonn paske fòk nou reponn avèk, fòk nou reponn ansanm avèk kesyon yo. E se trè enpòtan sa k ap di an yo. Yo bon pou tande. E lè konferans familyal, li toujou bon pou ke pou fanmi yo ta la vrèman. Paske li enpòtan. Paske gen fanmi jodi an ki kraze, ki divize, gen bagay si yo te konn tande, gen dwa sa pa t ap rive. Gen dwa sa pa t ap pase. Men gen bagay lè w pa janm tande l tou, sa ka koz ou pa konn kòman pou w aji nan fanmi w. Konprann? Men se toujou trè enpòtan. Vi avèk kesyon ke madan pastè a poze an, èske si mari an ap matirize madanm nan, èske si madanm nan pa obeyi avèk mari an, èske l peche pou sa? Biblikman palan, nou t ap di w wi, ou peche. Kòman? Ou pa annafè avèk yon lòm, men w annafè avèk Bondye. Gon prensip, gen yon òd ke Labib bay. Sa l di? Mari, renmen madanm ou. Se Bondye k di w pou w renmen madanm ou. Si w pa renmen madanm ou, èske w peche? E pa kont lòm ou peche, men w peche kont Bondye. Labib di madanm, obeyi avèk mari w. Se la, e Bondye menm ki pale. Sa di ke si w pa obeyi ansanm avèk mari w, ou pa annafè avèk lòm, men ou annafè ansanm avèk Bondye. E sa ke nou menm nou ka di pou nou ajoute, pa janm bat pou pote peche pou yon moun. Se moun nan k pou pote peche pou ou, men ou menm pa pote peche pou li. Pa janm bat pou w ap fè yon moun soufri sou konsyans ou, men pito se ou menm ki soufri sou konsyans moun. Pa janm bat se sa w fè ki pou ap fè w soufri. Hein? Pito se byen ou fè ki koz w ap soufri olye se mal ou fè k koz w ap soufri. Si ke moun nan aji mal ansanm avè w, ou aji mal ansanm avèk li, ou deja bay tèt ou jistis, ou komèt yon peche. Paske Labib di, fè byen avèk moun ki fè w mal. Lè moun nan fè w mal, ou menm fè l byen. Lè sa a, Labib di se tankou yon recho dife ke w te limen, ou met sou tèt li. Si moun nan mal aji, ou menm tou mal aji, li pa respekte w, ou menm tou ou pa respekte l, li pa konprann, montre w l renmen w, ou menm tou ou pa. Sa di ke ou peche. Sa w ka fè a, se fè l. Bondye li menm nan amou enfini l, l ap ba w jistis ou. Men pa pote peche pou moun, oke? Mèsi paske pa gen kesyon, paske lè nou rive, li deja a 30. Anben, n ap pran sèl sa, paske m pa vle pèp la kouri dèyè m pou yo di pastè a kenbe legliz la jiska 3 zè aprè midi. Ok. Bondye beni nou. Amèn. Donk, nou santi nou vrèman rejwenn nou jiska mentnan. Depi lè ou te di konsa, si yon moun gen yon kesyon pou l note an, depi nan derapman an, mwen te anote sa, m t ap swiv a la lèt e nou pa jwenn yon repwòch paske nou kapab di fwa souvan konn manke ekilib anndan konferans yo. E lè manke ekilib konsa, sa ka rive, ou panse ou fè yon konferans pou aranje fanmi e divize ou divize fanmi. Kòrèk. Paske lè se madanm nan t rejwenn li, lè l rive lakay la, l ka al bat mari a. Madan, mari a ka sot nan konferans la epi l al lakay la, l al kraze madanm ni. Poutèt mank dekilib. Alò nou beni non Lesenyè poutèt gen ekilib anndan konferans lan. Ke Dye kontinye itilize w. Glwa a Dye. Donk, kesyon pa m nan, se sou kesyon fanmi beni, se yon fanmi ki ini e rich. Daprè konsta m fè, m ap kite mond payen an, paske sa se yon bing bang, e m ap rive anndan legliz. E nou wè kesyon richès se yon bagay ki ravaje anndan fanmi yo nan yon kontèks. M pa konnen si w ap pran leswen. Lè nou gade kòman richès lan fè pote divòs anndan fanmi yo, e dèfwa richès, nivo richès lan li menm pote divòs nan sektè nou an, menm pastè ap divòse avèk madanm. Pou jan nou wè richès lan dèfwa li koz pouvi ke mari a li gen mwayen, li gen lajan, li ka vwayaje, li ka fè sa l vle, li ka dòmi deyò, li ka deside, li ka pran otorite an absans madanm ni, pa rapò l gen mwayen. Pou jan nou wè dèfwa depi moun nan gen mwayen, li ka pran, fi a ka pran desizyon, sa koz li pa gen respè pou mari l, paske depi l ka achte yon wòb pou l met sou tèt li, san l pa bezwen, li pa pral nan kont mari an, li ka achte sa l vle san otorizasyon mari l, li ka deside jan l vle, sa se menm kesyon richès lan ki koz sa. Alò, ke sa fè m vin fòmile kesyon m nan pou m di, Èske se tout fanmi ki rich ki beni? Alò m pou pote agiman yo avan. Èske se tout fanmi ki rich ki beni? Mwen konprann ke anndan benediksyon an richès ka vini. Men fwa souvan, èske moun yo pa gen mwayen, ou wè yo gen bèl machin, ou wè yo gen bèl kay, men poutan yo pa beni. Bondye beni. Mèsi anpil. Alò, byen ke nou pa t pale konsènan de la richesse, non. Une famille unie est une famille bénie. E nou te kontinye nan entwodiksyon pou nou di ke yon fanmi beni se yon fanmi kote ke le respect mutuel règne. Yon fanmi ki ini e beni, se yon fanmi kote ke respè mityèl renye nan mezon an. E sa k koz nou te pran yon senp egzanp, se pa mezon lè w rive, w ap wè Tiana li vid. Pa gen vè ladan l, pa gen asyèt fayans, oubyen kwafez lan pa gen glas ankò, talon soulye kraze yo, non. Non. Inite sa a, benediksyon sa a, se le respect mutuel avant tout. Pa gen de byen, pa gen de enterè, pa gen de lajan, se yon sèl lajan. Fanmi an ap travay an komen akò youn anvè lòt. An tewoloji, yo fè dwa sivil pou nou, ke pou fè santi ke yon fanm ki ta gen yon richès, pou richès lan byen jere, si l pa gen yon mari, li oblije chèche yon gason pou bò kote l pou jere richès lan pou li. A konbyen pli fòt rezon, si ou ta yon fanm kretyèn k anndan legliz, ou ta gen yon richès, ou gen mari w. Richès la anba kontwòl mari w, anba kontwòl, anba denominasyon nou, anba kontwòl nou. Ou pa pral deside. E yon fanmi ki se yon fanmi ini, mari pa ka bay pou madanm ap bay, pou pitit ap bay. Rezondèt. OK, m ap kontinye, ou konnen pou ou m ap pale, m ap reponn. Raison d'être. Si madanm ap bay, mari ap bay, pitit ap bay, vin yon gaspiyay. Lè fanmi an ini, tout sa k ap fèt, n ap chita an fanmi pou nou regle sa. Fanmi ap reyini. Hein? Bon, m gen tèl la ki di m tèl jan fè de tèl manyè. Kòman nou ka ede l? Enben papa, enben manman, anben n ap fè sa konsa. Piske Labib mande pou nou pataje sa nou genyen, enben n ap fè sa konsa. Enben cheri, enben men kòman n ap fè l, men kòman n ap fè l. Nou chita ansanm, an komen akò, nou fè l. Men se pa lefè ke se mwen ki gen monopòl la, mwen nèke rete m deside. Sa se pa yon fanmi ki ini. Se pa yon fanmi ki beni tou. Lè nou ini, nou beni, se inite avan, apre kwa, benediksyon apre. Hein? Sètadi ke lè nou ini, tout sa n ap fè, n ap fè l an komen akò, youn anvè lòt. Men si w ta wè w nèke leve, ou pran, ou achte tikè w, w al vizite Lewòp, w al vizite Amerik, hein? Madanm la, pitit la, yo pa konnen. Ou pa yon fanmi ki ini, ou se yon fanmi divize, e to ou ta, w ap fini mal. Tankou egzanp sa nou bay yo, w ap fini mal, paske fanmi an, li divize. Men, se respè mityèl avan tout bagay, fanmi an anba kontwòl Bondye, epi tou fanmi an, konprann, li devni yon sous de benediksyon, non sèlman pou fanmi an, men yon sous de benediksyon, men pou tout lòt moun ki bò kote l. E sa ke m ka di w. M pa vle vòlè lè, men si ta gen yon moun ki gen yon dènye kesyon, paske nan konferans nou ye, si ta gen yon moun ki gen yon dènye kesyon, m pa ta renmen ale avèk li, men si pa genyen, m ap byen kontan pou m rete la. Èske gen yon dènye? Yon dènye, yon dènye, yon dènye. E nan konferans nou ye. Tann mikwo a, y ap ba w mikwo a pou tout moun tande, paske w konnen yo tout. Bondye beni w. Amèn. Di Bondye mèsi maten an pou konferans la. Bon, m vrèman beni maten an, m jwenn anpil bagay pou m kontinye fè chemen mwen. Donk, kesyon pa m nan maten an, èske gen posiblite pou yon fanmi ki dezini sove? Fò di repran ankò pou tout moun tande. Èske gen posiblite pou yon fanmi ki dezini oubyen dezòdone kapab sove? Èske genyen posiblite pou yon fanmi ki pa ini, ki divize, sove? Alò, sali pèsòn moun pa depan de pèsòn, men l depan de Bondye. Hein? Dezyèmman, neyanmwen ke fanmi an reprann li, li repanti. Depi w repanti, si w te, konprann, ale lwen Bondye, ou gen chans pou w retounen vin jwenn Bondye. Enben, pa gen pwoblèm. Bondye fidèl e jis pou l padone w. Depi w ale w retounen, konprann, Bondye ap padone w. Èske w konprann? Donk, li klè. Men e si w ale, ou pa gen chans pou tounen? Egzanp, anfan pwodig. Oke? Anfan pwodig, tout moun konn istwa. Li te ale, men piske li vin konsyan, li retounen. Enben, a de bra louvri, papa l, ou konprann, resevwa l. Enben, se yon egzanp parèy. Nou oblije rete la. Petèt ou te ka gen kesyon toujou, men ou konn lè ap fè nou lagè, nou pa vle, ou konprann, boule tout tan. Nou swete ke ti sa nou di an, ke Bondye li va miltipliye l, va ouvri.